Lè m wè pakè a, m debouche l, m gade m wè tout palamanteke, tout lwil koulè, lwil kribich, tout vye bagay yo vide nan krèm nan, aprè ekspozisyon palamanteke, sesi sela, yo vin lakay mwen. M gen yo la. M te ka gaye yo. M te ka montre pèp la yo m bay sekrè a. Sa k pa vle montre a, li vin lakay mwen, m pran yo, m voye yo ba ou. Tout bagay rache fwi, paske si w pa konn rache fwi vre, pil fwi melanje sa yo, y ap gon gou pouri, y ap santi, y ap kaka. Pa anmède m, paske m di sa, depi w pa stope w, m ap fè kaka. Paske menm jan w wè w ap pran pòz ou gen grenn nan mouda w ka manyen tout zen an, m ap fè kaka avè w. M ap fucked up nou. Pale l. M pa nan kaka e dyab mwen ye devan lajan e dyab mwen ye tou. M ka dyab. Nou trèt twòp. Mwen gen moun mwen tout inosan. Pran w mete w nan gwoup la, w ap pale ansanm avèk yo, kounye a w ap bouyi anwo, w ap bouyi anba, w ap bouyi anwo, w ap bouyi anba, epi w ap fè kaka. Fè m parèt pou bèt nwa, m pa gen dlo k pou lave m. Tout moun TikTok konprann e mwen k bèt nwa a. Men pandansetan nou pwovoke m.